Jan nou t ap di a, paske fò nou di, fò Odma ta ba nou plis eksplikasyon. Wi, nou pral, n ap gen Odma. Odma, ou an liy avèk nou, nou salye w. Wi, m salye w tou wi. Kòman w ye chèf mwen? Odma. Wi. Alò nou aprann ke maten a 9 è, Baz Gran Grif Baz Gran Grif te nan lari. Te nan lari e depite Fritz Chéry t ap travèse, li nan men nou. Ba nou yon ti eksplikasyon. E pa vre non chèf mwen. Monchè men kòman bagay la ye chèf mwen. Eksplike nou. E lè nan granm maten an epi nou wè machin nan nou konn se pwofàn. Ou konnen nou an apa pwofàn. N ap veye misye lontan. Yo ba nou antèn nan yo di nou se pwofàn. Kounye a la lè n ale nou gade nou wè se pa pwofàn se Fritz Chéry. Lè nou gentan pran misye mwen m pa t la. Se lòt nèg yo ki te gentan file dèyè misye. Pandan lòt nèg yo file dèyè misye kounye a la epi lè yo vin gade yo wè se misye nèg yo voye misye ale nèg yo pran machin nan. Kounye a lè misye rele m, m di enben oke pa gen pwoblèm demen si Dye ve, wa retounen vin pran machin nan. Se konsa wi. Men nou di demen si Dye la retounen vin pran machin nan, se apati de yon negosyasyon, èske se pou ke li bay. Wi, wi, banm bon, lè misye di e pa pwofàn, misye di e pa pwofàn li ye, se jis nèg yo pa rekonèt pwofàn, yo pa rekonèt misye. Ou pa konprann? Kounye a, ki rekonèt pwofàn? Yeah, mwen menm ki rekonèt pwofàn. Lè kounye a nèg yo vin avèk patnè a devan m. Lè nèg yo vini, kounye a la, misye, nèg yo moutre m foto misye. Rapid yo voye foto l ban mwen, m te kouche m ap dòmi. Lè m gade m wè foto misye. Kounye a la, m wè se pa pwofàn. M di non, e pa pwofàn. Kounye a nèg yo kenbe misye, nèg yo lage misye. Nèg yo vin a machin nan. Kounye a nèg yo bay misye nimewo m. Kounye a misye rele m. Li di m konsa, enben pa gen pwoblèm, chèf mwen, demen si Dye vle. Antoulèka, m ap retounen vin dèyè machin nan. M di misye pa gen pwoblèm. Ou pa gen yon frè w ap peye pou sa, senp w ap annik vini, w ap vin pran machin ou, idantifye w. Ou wè sa m di w? E konsa tout bagay pase. Lè l rele w, li di w se depite Fritz Chéry. Wi. Epi w lage l? M lage misye, m di pou yo lage l, m fè nèg yo lage l. Ok. Sa vle di ou pa t gentan kwaze a misye ditou? Non, m pa t gentan kwaze avèk misye. Nan lè nèg yo sou tele. Voilà. Nou pèdi, nou pèdi Odma. N ap tounen, n ap tounen avèk li. Fò Odma ta rele nou, ta rele nou ankò. De tout fason. Se pou Odma ta retounen rele nou. Wi, n ap gade pou nou wè si n a refè, si n a rejwenn li. Refè kontak la. Si n a refè kontak avèk Odma pou nou konnen. Paske fò nou konnen de quoi il en est. Se machin yo ki t ap travèse e mesye yo pran jan ke se Odma k ap enfòme nou. Yo t ap travèse, yo pran depite a pou depite Pwofàn. M t ap di sa o debi. Ou t ap di sa toutalè a. Donk chèf yo, se pa yo ki nan lari a. Se pa chèf yo ki nan lari a. Sa vle di se yon kontak ki fèt, epi wè yo vin rele chèf yo, epi yo vin gen an kontak ansanm avèk depite Fritz Chéry, e yo voye l ale. Donk, menm chèf yo, donk an pa wè Fritz Chéry, donk anfas. Se rele l rele sòlda yo, di bon, li di w ke se Badian yo voye vini. Ou konprann? Petèt nèg ki nan lari sòlda yo pa konnen, yo pa konnen depite Pwofàn. Ou konprann? Se rele ou rele chèf la, ou di se depite, epi yo di antre avè l, epi poutan, doukan se pa li menm. Donk la, e, bagay yo vrèman, donk, difisil, konplike. E, paske nou gen entèvansyon, paske gen rezo sosyo yo ki t ap pale de sa, ki te kidnape nan men nèg yo, donk ravisè yo, donk tou sa. Rezo sosyo yo, Frantz, yo bay des pistes. Wi, yo bay de pistes, se sa. Men yo gentan di ke, yo di ke se nan men, yo nan men misye, men yo pa enfòme pou fè swivi de enfòmasyon an. Paske al li kounye an la, l ap toujou rete la. Alò, fòk ou enfòme pou konnen kisa k pase pou fè swivi donk avèk dosye an lè w pibliye l. Paske pou moun k ap vin li l, pou yo pa gen kè kase, e fanmi l k ap vin li l tou, epi apre w wè, li menm tou, donk li nan kè kase, epi l ap kesyone tèt li, zanmi ki pa konnen tou, y ap sou emosyon, sou chòk tou. Odma di sa la, se antèn ni ki ba l ke se Wi, men se nan lari yo. Donk m t ap di w la, gen plizyè machin nan men yo la, e nou t ap di l. Donk daprè sous lapolis gen pikòp ki nan men nèg yo avè l patwòl la. Donk byen si, donk se patwòl lan, se ta pou depite, e sa nou te bezwen konnen egzakteman. Ou konprann, pou n konnen èske patwòl lan, donk se li menm ki pou depite Fritz Chéry an. Piske yo bay randevou demen pou y ap bay machin nan. Ou konprann? Y ap bay randevou. Demen y ap bay machin nan. Nou Odma retounen. Odma retounen rele ankò. Odma! Wi, chèf mwen. Ou t ap ba nou eksplikasyon de sa ki pase a. Ou di ke ou te vin jwenn yon foto epi ou di se pa Pwofàn. Wi, m di nèg yo se pa Pwofàn. E m pa konn kiyès sa, m di yo antoulèka lage nèg la pou mwen. Pase jan de non sa yo e pa non m vle. M pa vle afè kidnapin nan baz. Wè sa m di w? Non, enben kounye a se kidnaping, se kidnaping tout premyè enfòmasyon yo di ke baz Gran Grif kidnape depite Fritz Chéry. E pa vre, nou pap janm konsa bòs mwen. Nou pap janm konsa. Se kisa nou te fè? Nou pa fè l konsa baz. Se kisa nou te fè? Paske nou menm se peyi a, ban m esplike w chèf mwen. Se peyi a k mete nou nan sitiyasyon sa a frè. Wè sa m di w? Se leta pa nou an k mete nou nan sitiyasyon sa a. Men jodi a, si yon nèg fin lage m a yon zam ilegal nan men m, m ka toujou brase pou m fè kòb mwen. Men, m pa mete vi kenn moun an danje. Wè sa m di w? Senpleman m konnen m ka soti m fè bras mwen, m pa ka al lwen, m pa ka fè yon seri de bagay e m pa gen gouvènman k ap ban m kòb, m pa gen nèg nan gouvènman pou ni m lajan. Avè zam nan, m toujou use may mwen pou m ka fè de gouden pou m manje, pou m fonksyone. Si m gen timoun mwen k pou al lekòl, èske m ka kite l sòt? Jamè monchè. Ebyen m pa ka soti, m pa ka travay, m pa ka fè anyen. M te kwè avè sa k nan men m nan sa avè l pou m fè ti kòb. Men pandan m ap fè ti kòb mwen an, m p ap mete kenn vi moun an danje. Konbyen fwa w tande wi men baz Gran Grif pran yon moun li tue l? Non monchè. M ap pran yon moun, m ap pran yon moun nan yon machin, m ap fè moun nan ale, m ap pran machin nan, w ap vin antann avè m, w ap pote 10 000 goud oubyen 5 000 goud ban mwen, m ap remete w machin nan. Paske se sitiyasyon peyi a k fè nou konsa. Oh, 5 000, nou pa konn mande pi wo ke sa? Blèsil? Nou konn mande pi wo ke sa? Non? Non, nou pa janm mande pi wo ke sa. Bon, ban m di w. Plis non, se 10 000 goud. Ok, 10 000 goud, 50 000 goud. Non, ok, wi. M konprann, vrèman vre. 50 000 goud. Non, bout non 50 000 goud. Bon, m di w, men si nou konnen, si nou. Tande, eskize m, wi. Mwen se 10 000 dola m t ap di w. Wè m di 10 000 goud. Ah, ok, 10 000 dola w t ap di. Yeah, 50 000 goud. Wè sa m di w, baz mwen. Bon, m di w, men. 50 000 goud, 25 000 goud, 50 000 goud. Ok. Wè sa m di w, paske fòk nou fonksyone. Nèg ki anlè nan leta yo k ap vòlè depi anlè yo. K ap pran kòb pou bagay. Lè yo voye tèl kòb pou regle tèl bagay nan peyi a. Lè yo vòlè l, m wè pyès moun pa di yo anyen. E mwen menm, men pitit peyi a m ye, m pa ka ret soufri patwon m nan. Ok, Odma, ban m di w, Odma. Wi. Non, non, e, lè, donk, se paske depite an, donk, fè nou rele w, men gen anpil ka tou, donk, nou aksepte, donk, pale avè w, moun k ap viktim. Men, lè w vin aprann, e jan w pale an tou, e lè operasyon sa yo fèt, donk, se pa nou menm ki soti, se de sòlda nou voye nan lari an. Kòman? Se sòlda yo ki soti vit nan lari an, men e pa nou menm antanke chèf yo k vini. Bon, sòlda yo vini, men, pandan yo vini an tou, si m di yo pa fè tèl bagay, yo pa ka fè l. Se sa m di w. Ok. Si m di yo pa fè tèl bagay, yo pa ka fè l, men, ou konnen nèg yo, ban m eksplike w, chèf mwen. Paske m gen tout nèg sa yo ki pa legal. M pa gen yon mwayen nan men m pou m ta peye yo. Wè sa m di w, pou m ta fonksyone byen alèz avè yo. Men se tout dwa m, nèg yo yo menm, yo ka toujou soti nan lari a, yo fè yon ti aktivite, depi yo pa tiye moun, yo pa tchwe moun, yo pa fè yon seri de zak, gon seri de bagay m p ap sipòte yo. Ok. M p ap dakò pou yon moun pran yon moun, pou pran kòb nan men l, lè fini pou retire l ankò. Lè yo soti, lè yo soti sou zòd, sou zòd ou, ou konnen. Wi, sou zòn Kafou Pèy. Ok, ya. Men, lè w vin konnen se pa depite, se depite, se yon depite e ke nou te antre anndan, nou pran machin li. Lè w vin, lè li pale avè w, lè l pale avè w, ou vin konnen ke se yon depite, depite Fritz Chéry. Poukisa w pa, nou pa tou remèt li machin nan e nou ba l randevou? Oh, nou pa ka remèt nèg la machin nan konsa, anyen. Bon, nèg la nèg gouvènman l ye. Oh. An li menm k ap fè kòb nan gouvènman. Bon, nou menm nou pa sou anyen, menn. Yo, malere nou ye, menn. Pitit malere, malerèz nou ye, menn. De, Bon, nèg la pa ka depite konsa, menn. An pou l pa lage anyen nan men nou, tankou kòb se yo l ap manje a nan peyi a. Kòman? Kòb manman l a kòb papa l yo ye? Odma. Wi. Alò, talè ou sot rektifye pou Frantz pou di ke se pa 10 000 goud, se 10 000 dola ke w t ap di. Wi. Negosyasyon nou menm avèk depite a pou l ka vin pran machin nan, li otou de 10 000, 20 000 dola ameriken ou 50 000? Bon, nou pa gen tarif non. Nou pa ko antann bagay sa a misye menm non. Men kòman l ap fè vin pran machin nan demen? Nou pa bezwen machin Aaron. Ou wè sa m di w, nou pa bezwen machin. Kisa nou pral fè avè machin? Hein? Ki kote nou ka al avèk yon machin? Dayè nou deja pa legal. Nou pa ka pran machin nan pou n al Pòtoprens, pou n al Gonayiv. Wè nou pa bezwen machin. Si w wè nou kenbe yon machin, se pa rapò sitiyasyon n ap viv la, nan jan bagay yo ye. Se yon ti mwayen nou bezwen. Wè sa m di w? Men nou pa t ap janm al kenbe yon machin, di konsa nou pral pran yon machin. Sa nou pral fè avè l la, wi? Men konbyen nou mande l? Konbyen nou mande l? Li di sa, li pa kwè. Konbyen nou mande l pou l ba nou machin nan? Nou pa mande l anpil kòb. L ap fè yon mwayen pou l ka fonksyone avè nou. An palan de machin, Odma, yo di n gen plizyè nan men nou deja. Wi. Enben, m pa janm di w nou pa konn pran non. Men m pale w m di w konsa se pa nou menm ki fè sa. Se tout nou sot pi wo pran pi gwo so. Lòt vòlè yo ap vòlè anlè nou menm nou vòlè atè. Mwayen mwayen pou moun ki gen machin nan men nou yo vin pran l pa ki mwayen pou yo vin pran l paske gen nan gen nan yo k ap tande la a. Ban m eksplike w Aaron, ban m eksplike w Aaron m di w sa Aaron nou pa jan de moun gon pakèt moun k ap fè konnen nou se yon seri de moun nou pa jan de moun sa yo Aaron Wè sa m di w? Ki dwa pou yon moun ta antann nou ba avè nou, mèt mèt pote 500 dola ba nou pou nou tiye l mèt dèyè l? O Bondye! Nou pa t ap janm fè bagay konsa baz. Wè sa m di w? Moun nan se bèman l gon bagay nan men nou. Nèg yo kwaze w, yo pran yon moto nan men w oubyen yon machin nan men w, w ap rele m, w ap eksplike m pwoblèm ou, w ap di m men kòman bagay yo ye pou ou, enben m ap tande w. Sa w genyen an, m ap di w monchè ou mèt pote l ban mwen kòrèkteman. A tout sekirite w, pa gon moun ki ka frape w ni ba w, pa gon moun ki ka di w vin dèyè machin sa vin. Yo frape l, yo ba l presyon oubyen yo fè l yon move bagay. Paske m sonje yo te pran yon, yo te pran machin lopital la deja. Ou kwè w sonje bagay sa? E pa t ou menm ki te voye dèyè l avèk Marc Antoine? Lè nou te voye dèyè l, èske moun nou te voye dèyè l la, li te di w nou te goumen avè l? L ale, li retounen pote kòb ba nou pou nou bwè byè nou. Di m sa w panse sa se yon egzanp li ye. Men jodi a donk gen 2 pikòp nou pran tou, gen kamyon ke nou pa rive rantre avèk yo e nou pran lòt bagay yo. Donk si nou pran batri yo daprè sa sous nou ba nou, donk kòman mèt yo ap fè pran yo? Aye Frantz, ban m di w yon ti bagay patnè m. E nan jan w wè bagay yo ap dewoule a Frantz, Fò ka kontwole sa. Wè sa m di w baz. Nou menm, se gouvènman an nou bezwen k pou ale Frantz. Paske ki nèg ki pa ta renmen legal Frantz? Di m sa w vle. Jodi a la, m pa ta renmen desann nan radyo a vin fè yon emisyon avè nou? Hum? M te ka desann nan radyo a vin fè yon emisyon avè nou. Men piske m pa legal, sa w panse? Se gouvènman sa a pou nou voye ale, Joël Marc Antoine di w la wi menn. Sa vle di si gouvènman ale n ap legal, Odma? Se sistèm nan pou nou, depi sistèm nan kraze, mwen menm m pa bandi ankò. Paske m pa t janm bandi tou. Se pwofàn ki mete m mesye. Wè sa m di w, gon seri de nèg ki pa ka janm wè lojik la. Lojik la men ki sa l ye? Se kontwole fon an. Fon an pou kontwole e fè a pou kontwole. Wè sa m di w? Paske dat m ap pale sou radyo, konbyen fwa w tande yon moun rele pè e konbyen fwa w tande yon moun rele pwofàn li poze l kesyon de mwen? Hein? E ou tande gen komisè gouvènman, gen lòt, lòt. Poukisa yo pa janm rele l pou yo di monchè pwofàn? Nan sitiyasyon w te met nèg yo, won mwayen pou wè si w ka fè nèg yo frèt non. Pale avè yo non sistèm. Pa gen yon moun ki janm rele yo ki di yo sa non baz. Men ankò mwen menm se pitit malere a, yo ka rele m gang, yo ka di m tout bagay. Men Pwofàn pa gang. Odma avan, avan, avan nou kite w ale gen kèk ti kesyon ke n ap poze w men an pasan sot di konsa ke si gouvènman ale, legal ou bezwen legal, èske si gouvènman sa ale oubyen administrasyon an n ap vin legal? Pa ki mwayen? Nou deja, yo deja, nou deja bandi, nou gen zam ilegal nan men nou, lalwa pa dakò avèk fonksyonman ke nou genyen. Depi sou tan lontan, ou konnen, depi yon gouvènman kraze, gen yon seri de bagay ki pa site ankò. Di moman ke gouvènman an kraze, pandan gouvènman an kraze, ou menm ou tou frèt, ou tou rejete tout bagay sal yo, enben pa gen anyen ankò non. Depi sistèm nan chanje, kon di Marc Antoine, depi sistèm nan chanje, kounye a tout peyi a fout, e banm ba w, si m te Ozetazini, m te ka konsa menm. Humm. E si jodi a la m ta pati, menm Brezil m ta ale, ou panse m ap janm al fonksyone konsa? W ap wè lè m rive se pa travay m pral travay. Enben se sistèm peyi a wi frè. La, jan w pale a ou dwa toutan gouvènman pa ale ou p ap lage bay. Non tout tan gouvènman pa ale m p ap lage bay bon se gouvènman k fè m konsa. Non men ok, kòman w konprann tou. Aprè de gouvènman Jovenel la, ban m poze yon ti kesyon. Aprè de gouvènman Jovenel la, èske w te konnen m te bandi? Se ou k pou di non paske nou pa konn ki lè w antre. Gouvènman Jovenel la la ou konnen m bandi. Banm banm baw frè. Ey banm baw, banm eksplike yon bagay. Wap tande m? Nap swiv ou. Ou konn ou wè Marc Antoine, lè Marc Antoine pa ale pou senatè, gen yon mèt yo rele mèt Diguet. Ou tande? Yon mèt yo rele mèt Diguet, se misye ki tap fè tout bagay yo pou Marc Antoine. Enben se avè Marc Antoine m tap mache wi. On jou Marc Antoine pat janm pwomèt nou bagay sa yo non baz. Konsa sa m di w, li pa janm pwomèt nou ke l ka ba nou zam, li ka fè yon seri de bagay non baz. Konsa m di w. Enben jodi a, se. Se Pwofàn ki vin avèk sistèm nan mesye. Ann klè nou. Ann klè depi Pwofàn pa sou pouvwa ankò, gouvènman nan kraze, sistèm nan ka ale tou. Ou t ap mache avèk Marc Antoine via e moun ou di an, men e ou pa janm rankontre Marc Antoine yon jou non nan kanpay? Non, lè m konn rankontre a Marc Antoine, Marc Antoine te vin Zitè yon lè. Lè l te vin Zitè la, li t ap pale avè nou. Li te pwopoze nou de bagay k ap bon pou nou, men se pa t zam li te pwopoze nou, frè. Se pa t bandi li te pwopoze nou, non. Li te pwopoze nou yon lòt chemen. Demen si l vin bon, men kisa l ka vin fè nan zòn nan, men kisa l ka vin fè, l ka vin fè lekòl pwofesyonèl, li ka vin fè sesi, li ka vin fè se lòt bò. Wè sa m di w? Nèg sa yo menm depi yo vini patwon, se manch yo ba ou wi frè. Men fò nou ka kontwole sa, sistèm nan se Pwofàn ki vin avè l. Si w wè m bandi la, se bandi Pwofàn m ye, m se bandi anndan gouvènman frè. Radio tête à tête. Odma, di nou non, èske ou pwomèt moun yo, dizon, lè ke gouvènman sa a ale, w ap bay vag? Oubyen èske ou prè pou w remèt zam ki nan men w yo? Paske nou konnen w genyen, selon sa w di, sòlda yo anpil e yo gen zam. Ey, Awoun, Awoun, ban m di w, wè si w wè gouvènman sa a ale, depi gouvènman sa a tonbe, Jovenel ale, e Pwofàn pa nan anyen ankò, e m pa gen moun k ap anmède m, m prè pou m pale tou, m di mesye lapolis yo, Men sa k t ap anmède kò yo a, kenbe sa yo nan men nou. Bon, ban m di w, ban m di w, Odma, misye. Tout tan sistèm nan pa kraze, m p ap janm ka fè sa. Paske Pwofàn annafè avè m, l ap anmède m, l ap lage bandi nan mouda m, l ap lage tout moun nan mouda m pou tye m, li lage polis, l ap bay komisè kòb, l ap bay gouvènman kòb. Sa k nan men m nan, m p ap ka jete l pou li, frè. Paske se li ki te fè m bandi. Lè w fè yon koulèv, toujou met nan tèt ou koulèv la ka vin manje w demen, baz. Ok, mizapa de machin depite Fritz la, ou gen plizyè lòt wi, donk kòman moun yo ka fè rekipere, èske w an kontak avèk yo pou ba yo l, pou ba yo la, pou negosye avèk pou ba yo? M pa legal, m pa ka fè anyen, fò m fonksyone, fò m manje, fò m bwè. Wi, èske w an kontak avè yo, ou an negosyasyon pou ba yo l, paske gen plizyè machin. Yo gen nimewo m wi frè, depi w wè yo rele m, rapid, m ap annik di w vin sa vin, men sa pou fè, men sa pou fè. Si w pa gen tan, w ap di monchè Odma se tèl bagay m genyen. Enben se sa pou nou distrè nou, se Ayisyen nou ye m ka konprann nou. Ok. Odma, èske tout atak, operasyon ki ame ki fèt sou nasyonal lan, zòn Kafou Pèy, Pon Sonde, chak mèkredi, chak samdi moun Pon Sonde ap rele, ap kriye, y ap plenyen di nou, men moun sa vin sou yo, baz Gran Grif. Kèlkeswa operasyon an, se baz Gran Grif, se nou menm? Èske se tout operasyon ki fèt yo e nou menm? E pa nou menm sèlman ki sou wout la non bòs mwen. Ba nou kèk lòt moun ki sou wout la. Oh e nèg Jan Deni yo menn. Tout jounen nèg Jan Deni yo ap vòlè machin menn. Tout jounen nèg Jan Deni yo ap vòlè machin al lakay yo. Tout jounen nèg Jan Deni yo sou wout la pran nèg yo vin pran moun jis kafou pèy la yal tchwel anndan Jan Deni. Pa fè ti mepriz rele nou. Ey Awoun, banm esplike w Awoun. Ou konn tout pwoblèm nan Awoun, banm esplike w. Ou konn ki pwoblèm nan, m sonje gon lè Frantz ap pase nan zòn Savyen. M te rantre avè Frantz, m te vin moutre Frantz tout tè ditrè yo nèt. Wè sa m di w? Pandan m te moutre Frantz tè ditrè yo, m te eksplike l koz la. Ti mepriz, tout nèg sa yo tande. M pral ba w depi nan kitan wi, w ap jwenn Nato, w ap jwenn Sosis, w ap jwenn Ti Nonm, w ap jwenn tout nèg sa yo. Se nan tè Savyen, nèg sa yo abitye vin moute sou tè moun yo, vin pran kòb pou y ale lakay yo, pou y al vwayaje, pou yo byen fonksyone. Ni Ti Mepri a tou e sou tè Savyen li fè kòb li te vwayaje. Kote l te fè l? Enben kounye a moun Savyen vin wè bagay la p ap bon pou yo. Kounye a nou menm menm, lè yo vin wè yo vin gen nou menm. Kounye a, kèlkeswa moun Savyen k ap rele sou telefòn la, l ka di w sa. Si w wè l travay, li fè 10 sak diri, 10 sak diri pa l. Vòlè sa yo vini, yo vann nou tè a. Kon diri ap bat yo gentan parèt. Yo vini yo vòlè diri a nan men w ankò. Li pa ko jou, nèg dèyè a gentan sot dèyè yo vin tire, fè moun nan peye kòb. Chak jou moun nan al nan jaden l gen yon 1000 goud pou l ba l. Yo y ap pale avè w, telefòn yo tonbe, yo fè w peye l. Wè sa m di w? Enben jodi a, jodi a kounye a nou menm nou vin kanpe nan Savyen. Odma! Piske nou gentan, wi. Ou, sa yo, an nou retounen sou sijè ke n t ap pale la pa rapò avèk, paske Frantz di w ke èske tout sa k fèt sou wout la, de Pon Sonde, Kafou Pèy, Vila, èske se nou, ou di gen lòt moun. Kounye a ban m mande w, moun yo ki gen machin nan men w, gen ladan yo ki di ke lè yo pran machin yo nan men yo, yo pran yo avèk machandiz. E kòman nou menm, nou ekoule machandiz yo paske w sot di ke w pa sòti? Oubyen èske nou kite yo ap gate Savyen? Machandiz? Wi, yo di lè yo pran, lè nou pran machin yo, nou pran yo ak machandiz. E, tankou nou kenbe machin nan, nou kenbe machandiz nan tou. Pa egzanp, gon machin bèf yo te pran nan jou pase yo. Sètadi nou kenbe yo ak machandiz nou pran yo. Kòman nou ekoule machandiz yo? Kòman nou vann yo? Oubyen nou kite yo ap gate Jan Deni? E pa vre. Savyen. E pa vre. E pa vre. Bon, wè nou menm, m ap tou di w sa. Nèg yo kwaze avèk yon machin sèl k Kafou Fèy, avèk plizyè moun ladan l. E sa fè yo di w sa, lè w lè w fè byen an, ou p ap janm ka jwenn li. Kon moun nan nan pwoblèm, w ap wè, jou m ap fè yon byen se sou radyo m ap fè moun nan pale kounye a. Paske depi w fè byen pou yon moun, apre l fin debloke, l p ap janm vle kanpe sou radyo pou l rele pou l di monchè men Odma te fè tèl bèl bagay pou mwen wi. Ou wè sa m di w? Nèg yo plizyè fwa la nèg yo pran machin chabon. M di a mesye malere sa yo pa annafè avè nou. Se dèyè gran nèg pou nou ye. Nèg ki sou bèl patwòl, nèg ki sou bèl machin, se dèyè nèg sa yo pou nou ye. Ti madan sa yo pou okipe yo. Ou wè sa m di w? E menm lè m pa la, nèg yo fè yon bagay a yon malere, lè malere a vin kote m, m resevwa l tankou malere. Tankou manman m, tankou papa m, paske m konnen se nan san yo m sot. Nan san malere, malerèz. Ou wè sa m di w, frè? Wi. Di nou de kamyon bèf la nou pran madi pase a. Mwen menm patwon kamyon bèf. Nèg Jan Deni oubyen mwen menm? Nèg Jan Deni. Ah bon? Ebyen w ap fè ti repriz rele nou. Men ou sot di. E m ap di nou sa wi. Nèg Jan Deni yo. Gon yon chofè, yon chofè Jan Deni ki kwaze pon Sonde avèk de twa moun. Yo di e nèg Savyen yo k ap foure moun la wi. Nèg Jan Deni an di non mesye, sa a vre, menm si m se nèg Jan Deni, fò m pale l kare. Sa e nèg Jan Deni yo k ap fouye moun la. Jodi a nèg Savyen yo pa la menm. Pase zanmi m nan nou gen lontan nou poze nou frè. Wè sa m di w men. Nou konnen bagay sou sa sou non nou, fè yon seri de zak sou non nou. Wè sa m di w la. Epi moun yo menm ap akize nou. Nou pa poze dènyèman la, nou frape, nou ou menm avèk lòt gwoup lan, gen moun pran bal, tout sa pa vre? Enben, ou konnen wè Savyen, tout moun ki gen ide pou vin kraze Savyen, ou menm k ap wè l. Odma, ou sot di nou toutalè a pa gen gouvènman k ap sipòte w tou sa. Men nou konnen ou te di nou te gen 53 moun nan twoupo a. Nou ta byen renmen konnen èske li ogmante oubyen èske li diminye. E nou ta renmen konnen tou, nou aprann ke ou gen lòt zam ki ogmante, grenad, tou sa. Ba nou ti eksplikasyon de bagay sa yo. Eksplikasyon de yo? Enben, grenad la e pou nou pete advèsè li ye, e pa tou. Tout moun konnen nou genyen, yo wè m lage videyo avè l. Men ou di non e pitit malere ou ye, ou achte grenad, ki sektè ki vin a grenad sa yo pou ou? Enben Patron, ban m eksplike w. Wè lè yon moun ap mande w gè, lè yon moun ap pede mande w gè fòk ou prepare pou gè. Wè sa m di w? Bon si m te gen mwayen pou m ta achte yon elikoptè de gè m t ap achte l. Paske depi lèzòm ap anmède w se fon li bezwen jwenn, mwen menm tou m ap bezwen jwenn avè l. Bon gen bagay m gen la ou pa ko konnen toujou ki pi rèd toujou wi baz. Ki atravè ogmantasyon. Gen bagay ki pi rèd toujou, ki soti depi nan lakou Venezyela wi. Kisa yo ye? Kisa yo ye? Aah men se lè yon lòt pati atake m lage l nan foul la w ap konnen. Men reponn kesyon sa a, m sonje lè w te pale avèk nou la w te di ke nou gen 53, 53 sòlda. Èske yo ogmante oubyen yo diminye? Li ogmante avè 74. Pa gen ladan yo ki pèdi, paske nou konnen nou te fè yon twoke kòn avèk Ti Mepri. Ah sa ti mepri ti mepri a pa anyen. Ti mepri se ap rele nou la wi. E vre. Wi misye gentan ap rele nou. Odma se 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 bon ya Odma tande se bagay depite an ki fè nou te rele w donk ou di ke e nou te pran machin nan vre e nou lage depite an men machin nan nou nan negosyasyon avèk li pou n remèt li donk machin nan e e e. Di nou non, ki lè moun ap ka pase ti rivyè rantre nòmalman, pase sou wout lan, vakye avèk okipasyon nòmalman, rantre sòti ti rivyè a? Ban m ba w patwon m nan, ban m ba w. M te eksplike w yon bagay deja, sa m di nou nou pa janm pran sans li. Tankou mesye, ban m ba w. Nou pè pwofàn? Humm nou pè pwofàn? Eske nou pè pwofàn? Sa w vle di, sa w vle di? Oh nou pè pwofàn nan ye, bon m gentan pale w. Se e m di w konsa lè pwofàn pa t ko depite, lè Roro te depite eske w te konnen te gen tout bagay sa yo nan komin nan? Non men pa sa m di non. Kilè moun ap ka lib pou pase rantre soti sou ti rivyè a Kafou Pèy? Zanmi m nan, lè pou moun pase moute ti rivyè se lè pwofàn pa la ankò. Paske se Pwofàn ki kreye kò a. Men manda misye fini Odma. Manda l fini la. Li pa ko fini a. Manda l ap fini an janvye. Li pa fini, li pa fini. Lapolis ko poze l kesyon? Bon nèg la avè prezidan an, tout kote prezidan an ye l la tou. Manda l ko fini? Non. Bon nèg la la, nèg la la ap vire nan peyi a. Ey banm ba w. Nèg la ap pote konbyen kòb bay tout baz pou vin goumen avè Savyen sèlman? Koz kisa w konnen? Pou m ta mouri pou bagay sa yo pa site ankò. Men gon lè l pap depite ankò e sa e sa on dwe di w. Dezyèm lendi mwa janvye. Enben nèg la nan mouda m pou jiskaske m mouri pou bagay sa yo pa site ankò pou non n pa lonmen non. O se a Pwofàn ou gen pwoblèm men e pa depite a. Kòman e pa kòman l pa depite a? Non l pap depite ankò. E banm ba w li pa depite? Non, ban m di w, dezyèm lendi di mwa janvye, li p ap depite ankò. Èske lè l pa depite dezyèm lendi di mwa janvye, aksè a ap lib? Oubyen. Ban m di w yon dènye bagay pou w ka konprann mwen. Si yon moun Pwofàn, li ta renmen pou l mete m sou sijè sa avèk Pwofàn, m prè. Fòk lapolis ka ale pou l kesyone Pwofàn devan lajistis. E mwen menm, m prè, m gen telefòn mwen ki gen vwa Pwofàn sou li, pou dcpj ta fè travay li. Non, nou tande sa, nou tande sa deja. Men sa m vle di w la, reponn mwen klè. Donk, dezyèm lendi di mwa janvye, Pwofàn p ap depite ankò. Èske dezyèm lendi di mwa janvye, aksè ap lib sou rantre, sòti Ti Rivyè a? Sinon, se pral avèk Pwofàn menm ou gen pwoblèm? Alèz, ban m ba w zanmi m nan. Pa mwen menm, blòk lakay mwen an. Se mwen, apre misye fin ale, manda l vin fini, epi m pral fè rankont avèk tout moun nan zòn nan, epi nou pral fè rankont, nou pral poze pwoblèm nou, epi nou pral fè legalteman ni machin, ni moto, pou tout bagay sikile pou m moutre yo nou gen yon chanjman nan nou menm, pou m demoutre yo sa n ap fè a se pa pou tèt nou nou ap fè l. Mèsi. Alò, ou sot di ke, ou sot di ke pitit ou fò l al lekòl. M ta renmen konnen ki kote pitit ou pral lekòl, paske Savyen moun yo pa fonksyone. Menm jaden yo pa fonksyone, moun pa ka al nan jaden. Bon, e bon, ou gentan konnen e mafya m ye monchè, pitit mwen Pòtoprens l ap lekòl monchè. Ah, enben, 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 ok, dakò. Misye pa lekòl menm kote a non. Dakò, m ta renmen Ti Mepriz ap rele nou, paske Ti Mepriz tande ke ou site non Jan Deni ap rele nou, fò n bay Ti Mepriz yon ti pawòl tou, paske nou ba w lapawòl. Men se se pa rapò a depite a ki fè nou kite w pale paske gen lòt moun ki viktim. Padon, mwen m pa bay Ti Mepriz, m pa bay Ti Mepriz regle anyen pou mwen. Paske Ti Mepriz granmoun lakay li, m granmoun lakay mwen. Lè pou Ti Mepriz ta ouvè djòl li, li pale se lè l vin Savyen. Oubyen avè lè l kwaze avè m. Apre sa mwen m pa bezwen konn sa k ap pase de Ti Mepriz. Ti Mepriz pa fanmi m, li pa anyen m. Wè sa m di w? Ti Mepriz se yon evade prizonye. Mwen m dayè mwen depi m la m pa ko fè prizon nan vi m. Men ou pa panse ou pa panse w ap fè prizon? Kòman? Ou pa panse w ap fè prizon? M pa panse m ap fè l non. Se, m ka mouri, men m pa ka fè prizon. Dakò. Mèsi paske w te pale avèk nou. Nou te bezwen konnen kòman bagay kenbe depite a ye. Ou di, ou di ke depite a te nan men w vrèman. Nou relache depite a, l ap vin pran machin li. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Men tout moun ki gen machin nan men yo, yo ka rele w pou y al chèche l. Wi, e menm te di w sa wi gran frè. Dakò. Nou menm nou pa kanibal nou menm. Nou pale ak tout moun, nou pale ak tout moun, nou pale ak tout moun, nou fè tout sa n ap fè a tout moun, nou sansyèl, ou wè sa m di w baz. Men di yon bagay a machann yo non. Chak mèkredi, samdi, yo toujou ap viktim. Se kouri gen nan mache Pon Sonde. Yo di men nèg sa yo sou nou. Jodi a si nou, jodi a nou vin ap fè. Alepòk se pa t nou menm. Alepòk se te yon lòt baz. Ok. Enben dakò, dakò Odma. Dakò, nou t ap pale avèk bandi Odma ki se prezidan. Odma dakò, Odma dakò pou nou rele l bandi frè. Bandi Odma ki se prezidan baz Gran Grif nan Savyen e yo menm jodi a ki te genyen 74 moun jodi a yo menm ki te genyen nan men yo depite Fritz Chéry Frantz. Wi. Donk antouka Fritz Chéry donk m kwè depi maten gen moun t ap eseye rele l yo pa t ka jwenn ni gen de konfrè jounalis tou ki t ap rele yo pa t ka jwenn ni se la ki te enkyetan donk lè ou aprann yon bagay epi aprè w ap chèche rele moun nan ou pa ka jwenn ni an m pa konnen pou kounye a si depite Fritz Chéry donk li reponn apèl men pandan tout matine an donk ou pa t ka jwenn ni. Alòske donk mesye yo di yo te voye l ale, yo te twonpe donk 2 moun. E sa ke m t ap di w, se pa se sòlda k nan lari a, pa yon nèg yo pa te ka twonpe 2 depite. Bon, de tout fason. Men tout lè nou nan studio a la n ap eseye chèche depite Fritz Chéry, nou poko tonbe sou li e si yon moun ap tande radyo a l ka fè l rele nou. Se t ap trè bon pou nou pale a Fritz Chéry, men Ti Mepriz tou bezwen pale tou. Frantz Ti Mepriz deja la wi. Ti Mepriz! Alo? Wi, wi. Pou moman nan, pou mwen vè 23 zè la, mwen salye tout moun. Alo? K ap swiv emisyon an. Mwen salye tout moun k ap swiv emisyon an pou moman an, k ap tande l la. Tout moun ki nan vwazinaj yo k ap tande emisyon an. E m ta renmen pou mete zòrèy yo alekout pou yo tande m. Paske se pitit Jean Denis Natinatay k ap pale. Pou moman kounye a tout chay Jean Denis li sou do m. M reziye m ap pran kwa a, m ap pote kwa a jiskobou. Tout tan sa, tout tan m gen souf m ap viv, m ap pote kwa a. Sèlman m ap toujou kenbe yon liy, tout mwen liy m ap pran, m kenbe yon liy pwòp. Depi lè w vini, ou vin pou sa. E sa fè chay yo sou do w. Ou te gen yon objektif, yon bi ki fè w te vini. E sa fè yo tonbe sou do w wi. Wi. Ou te gen objektif la vre. M te vini, m te vini, m te vini, tout moun lakay mwen, m konn se tè. Moun mwen sa k ap konn travay. Se sèlman sa bezwen nan men gouvènman, se ti angrè, dlo yo bezwen nan men gouvènman. Lè m gade mwen, moun yo pa ka jwenn dlo, yo pa ka jwenn angrè. E lè m gade mwen, y ap plen, mwen m ap travay, m pa ka ba tout moun jwenn lajan. Podyab mwen. Lè m gade, m tande kri yo, se yon ti gwoup nèg. M tande gen yon bann politisyen ki mete yo pou yo ap fè lapli e bo tan, fè ba Latibonit la, kraze ba Latibonit la pou pa gen travay. Paske travay la, yo ta bezwen afè bay travay la atè, yo bezwen tire sa nan men nou. Gade m leve, papa m te mennen m lekòl avè kòb jaden. Manman m te konn travay di e te konn travay. Lè m konn ap bwote diri lè m timoun piti san pantalon, e diri mwen pote pou grann mwen. Sot nan raje, met nan solèy, epi al anba moulen. M pa t konnen gen moun ki konn ap vòlè, pran machin moun sou wout la la, moun pa ka pase, pa gen okenn moun ki ka fè anyen. Men, men Ti Mepri Odma. Mwen, m di konsa, no! Jan Desalin te bay tèt li a, m bay tèt mwen tou. Mepri, Odma akize moun Jan Deni yo, oubyen nèg baz Jan Deni an kòm moun ki konn al bay moun pwoblèm nan Pon Sonde. Mezanmi, m ta renmen w met liy lan, ouvè liy, ouvè 2 liy, mande pou wè. Lè yo moun yo angaje ni moun Vila, Gonayiv, Lestè, lè yo cho, yo mande kontak nimewo telefòn mwen. Gen de twa bis, gen de twa machin konn trelè ki te kanpe sou wout la e mwen ki te fè moun yo pran yo. Lè yo rele m, e mwen ki vini m anvayi yo. Malgre yo veye nèg, met nèg siveye m tout nan wout la, mwen m pa konn pè. Afè moun ap veye m, mete veye m nan, depi e jou pa m nèg te di m soti a m ap soti. Mwen m pa sou kont tèt mwen, se bitasyon ki te mennen m vin isi. M pa konn te Etazini, m te ka vini, vin la, vin bay tèt mwen la. Se bitasyon k rele m. Kòm misye ap di m, kòman depite sa rele ankò? Di ki mennen w la? Bitasyon lakay mwen. Bitasyon se li menm ki voye m. E li k te mennen m ale, li k mennen m vini ankò. Paske li m pa sou kont tèt mwen. Non, men kounye a, Ti Mepriz, pa bliye ke ou menm ou vin la, gen yon ekip moun, bon, Odma sot di l la, li di ke nou konn sou wout la tou, nou menm n ap bloke machin. E nou konn tande w ap fè lese frape. Nou konn tande w ap fè lese frape avèk. Kòman? Patwon m nan, silvouplè, granparan m nan, sitwayen pa m nan, silvouplè, m koube byen ba devan w. Met de liy sou liy, met de liy, ouvè de liy. Mande, lè se pa pou lè moun yo an danje, yo rele m al kouri dèyè nèg yo Kafou Pèy. Se pa nèg sa ki t ap. M pa kwè, m pa kwè menm nèg sa t ap di konsa wi, se mwen ki ap vòlè sou wout la. E m pa konn vòlè, m p ap janm konn vòlè. Epi si m te konn vòlè, ekip baray la p ap kanpe avè m. Lè w jwenn ekip baray ou wè ki solidè ansanm avè m nan, ki kanpe ansanm avè m, paske li gen yon liy dwèt m ap M ap swiv. Mwen menm patwon m nan. Paske mwen m pa vin pou vòlè. Si m t ap vòlè, m t ap vòlè Etazini. E la k gen lajan. La k gen bon lajan, bon dola. M pa ka vin vòlè goud. Men kounye a, pase fò nou fini. Kisa k fè ke nou pa ka mete yon woula ant Jan Deni avèk Savyen pou ke moun yo yo ka jwenn pasaj nan wout yo, pa gen tire, pa gen moun k ap mouri? Patwon, silvouplè, patwon, m ta renmen pran sans ou pou tande m byen sa m ap di w la. M panse sa se djòb pa w, w ap konprann mwen. Alo? N ap swiv ou, w mèt pale. Te gen yon goumen lakay mwen, se anwo bò lavil, avè akasya pou tè, avè nèg yo, Savyen yo pou tè. Mwen menm, m te aletranje. M te menm rele sou lezòt, m te di nèg yo, ann wè kòman nou ka mete lapè. E menm nou menm, nan menm premye seksyon an. Si nou gen kouraj pou nou goumen, ann kite l pou yon lòt zòn ki pa zòn pa nou an. Pou yon lòt depatman. Sa m te di nèg yo. Lè m vini, lè m wè sa pa ka fèt, moun ap rele m negosye volè ap vòlè. Lè m antre, m vin jwenn yo. Premye moun m rele, m rele Odma. Odma gen sousi, l gen nè pou l pale. Premye moun m pale. Premye fwa m fè, m ap pale ak yon chèf gang, yon chèf vòlè, m ap pale avè l, m rele l, m di monchè, ann negosye paske nou sot menm kote. Al deglize w, e mwen k ap, e mwen k ap ki pral wont. Lè m wè yon kote m di m se nèg premye seksyon, m ap wont. Ann wè kòman ka bay yo. Misye di m ok, pa pwoblèm. M di èske ou ka fè mwen jwenn 4 chèf yo? Kòm ou di gen 4 jeneral, m ta renmen jwenn 4 chèf yo pou nou pale, pou nou diskite, kòman nou ka bay premye seksyon an chans, Kafou Pèy yon chans. M menm m desann byen ba devan misye. M di Kafou Pèy, lè m timoun lontan, lè grann manman m pral achte farin, m al moulen Ponsonde, m met pi bèl rad la, paske m konnen m pral Kafou Pèy pou m al Ponsonde. M kontan m panse se yon vil m prale. Lè m te timoun, m desann byen ba m pale a misye. Se te ok, men pri, e yo di m ou konn vin la, epi ou te gen 2 galil, ou te gon galil, ou te gon fal nan men w, e se la pou nou vini. M di non monchè, m pa de bay zam. Ap bay zam, w ap pale m nan. Zam mete de timoun. Se di an bon ok, pa wè m nan, ap negosye ba yo. Demen si vle nèg yo vini. Yo di a se goumen pou montre m goumen. Malgre m pran kèk granmoun, m rele kèk granmoun pale avè yo. Yo di woy, yo p ap negosye paske yo gen nèg k ap ba yo kòb. Yo di si m vin la, m pral chèf pase yo, paske m gen non pase yo, e si lè m pral chèf, yo p ap dakò pou m vin fè kolabo avè yo. Pou ta mete peyi a trankil, pou tout moun travay. Lè m pale m di konsa, men INARA la, INARA pa ka fonksyone, tout yo bloke. E menm dren yo pa ka netwaye. Kòman n ap fè pou netwaye yo? Pou pèp la ka Ti Mepri. Ti dlo pou travay. Ti Mepri. Ti Mepri. Ya. Alo? Wi, m ap koute w bòs mwen. Tande non, e popilasyon an ta renmen gen yon ti limyè sou sa k pase lotrejou a, paske yo te nan yon konfizyon. Eksplike nou atak ki te fèt semèn pase a, kote w te soti nan baz ou, ou menm, selon enfòmasyon k ap sikile, kòm nou 3 ta ale nan zòn Moje, epi nèg yo fè nou kouri. Eksplike nou bagay sa a non. Tout popilasyon ap tande a, kòm nèg sa yo, nèg sa yo se, kòm mwen nèg sa yo se lè bay manti, m pa konn se lè sa moun k ap ba yo, k ap poche lajan, ba yo lajan, m pa konn mwen manti y ap bay. Bon, pandan y ap pale, bon non 3 grenn ti grenn, 3 grenn nèg, mwen menm, Sourit, 3, 3 veteran. Sourit, mwen menm, Chire, nèg ki te do m nan. 2 nèg sa yo, nèg ki te do m. Sa e frè, Sourit se frè m, Fason Chire e frè m. Nou chipe ansanm, nou manje ansanm, nou mete ansanm. Epi nou konn vizyon. Mepri, avan ke w ale, kòman ou fè gen zam? Ou pa ka sot Etazini avèk zam kenbe nan men w, ou ame. Nan ki sektè yo sòti? Kòman w fè genyen yo? Ban m di w, a lajan pa ou pa fè lajan. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay nèt. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay nèt. Men ki kote w achte yo? Mèsi. Ki kote w achte yo? Bon, tout zam mwen soti atè Sendomeng. Wi, Sendomeng, Sendomeng yo pase pa fwontyè pou yo antre Ayiti. Ah, wi, wi, m ka pase kouman jan. Pase tout fwontyè yo pou mwen, m ka pa pase nan fwontyè menm, e m antre a zam mwen. Pase peyi a peyi pa m ye, e m konn peyi m. M ka pase nenpòt kote. Èske ou gen, èske ou gen, èske ou genyen 2 moun kankou moun ou voye achte pou ou yo, ki kote yo ye? M pa voye moun achte pou mwen non, ban m di w. Ou menm ki deplase? M voye moun achte bon ponya, mwen ban m di w, mwen ban m di w, lè w gen regleman, ou pa kwè nan zam, ou kwè nan manchèt ou, nan ponya w. Mwen se sa m kwè. Lè mwen se regleman m chache met sou mwen, e m mete bon manchèt mwen sou mwen, a on m si m gen yon bout 3 a 8, m mete l sou mwen, e m goumen a nèg, menm si m gen gwo zam nan men m. M pa pè sa yo, se regleman m ka goumen. Lè yo kòm si m te gen 3 nèg ki te pati, si pa t gen regleman nou pa t vin lakay mwen la. Si w wè m vin lakay mwen la, se regleman ki konte. Paske nèg yo gen gwo zam nan men yo, yo gen kòb pou y achte bal, pou fè sa gen, mwen m gen yon 3 a 8 avèk manchèt mwen, epe m. E sa yo m gen pou m batay. Enben, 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 ok, men kounye a, nou sot mande Odma sa toutalè a, twoup li a, li te di nou konbyen moun li genyen. Twoup a ou menm, konbyen moun li gen la? Ki moun? Ou menm, ekip ou a, konbyen moun li gen ladann la k ap batay? Popilasyon an antye k ap batay, paske m di w, se pa popilasyon k ap batay. De twa moun yo wè yo te pran Savyen, yo pa t ap pran yo. Si e mwen, bon, ok, nèg yo di e mwen yo bezwen, yo gen grenad. Anben, nan jou k ap vini yo, fò nèg yo balanse grenad la wi. Nan jou k ap vini, kòm mwen se pikèt y ap mete, mete mache met pikèt, mete zo mò, nan tout, depi kafou lavil, rive kafou jako. Anben, nan jou k ap vini yo, m ap demoute moun, pikèt pa konn pran kolonn. Pikèt li pran yon grenn moun, lè moun ki pral vòlè, yon vòlè konsa se yo menm k ap vòlè, se yo menm pou pikèt pran, k ap met pikèt, m konnen. Epi antèn mwen branche, epi nèg yo mèt poze yo, nan jou k ap vini yo, y ap jwenn repons la. Tounen Etazini. Lè di? Kilè w ap tounen Etazini? Lè m fin pran nèg sa yo, lè peyi a alèz, e lè m fin remèt zam, m pase devan lajistis peyi m, lè sa m ap tounen Etazini. Sètadi ou gentan rankontre avèk CNDDR la deja? Non, paske sa m pako rankontre avè l, paske m gen yon ti kach m ap sere toujou paske nèg Savyen sa yo, si m al kontre avè l, li pral bezwen, li pral bezwen blame m pou l konvenk mwen. Non, m pako bezwen konvenk la, fò m fin pran nèg ki pa bon, grenn ki pa bon yo, fò m gentan pran yo. Dakò. Mèsi paske w te pale avèk nou. Ni ou menm tou, ni mwen menm tou patnè m nan. Mèsi anpil. Popilasyon an, aprann mwen plis, n ap konn plis de mwen. M pa vòlè. Mèsi paske w pale avèk nou. Nou t ap pale avèk Ti Mepriz ki se youn nan moun sou Savyen yo, men nou t ap, alò, sou Jan Deni, men nou t ap pale avèk Odma avan, se sou depite a, ke depi nan nevè enfòmasyon an di ke baz Savyen yo te kidnape depite Fritz Chéry. Pa deplase nou, n ap tounen.